Ou pral nan pwoblèm a misye la wi menn. Sa gen la, sa gen la mesye? Oh, on pastè k ap ban nou levanjil la la patnè. An bay kote, hein? On pastè k ap ban. Yo, sa w fè la menm? Bon, menm depi m pa fin pote yon telefòn menm, m bezwen rele madanm mwen menm kounye a, sa w fè la menm? M p ap ba w manti. Non monchè menn, on pastè ki vin priye pou nou la menn, li fè nou tout mete telefòn nou, tout bagay, mont nèg tou yo dezabiye nou, tout bagay nèt, yo ap priye pou nou menn, vin ban nou levanjil la kounye a la. Sa w di la menm? Ban m telefòn mwen menm, m pa konn non, ban m telefòn mwen, ban m telefòn mwen, tande frè m. Sa vle di vòlò, sa vle di pa. Ki misye ap di la menm? M bezwen telefòn mwen, fò m di ban m telefòn mwen, mesye, bagay. Serye, serye, serye. Telefòn nou la, telefòn mwen kote la, telefòn mwen kote la. Mwen bon konsèy. Telefòn mwen kote la, papa. Mwen bon konsèy, papa. Bon, ou fèmen bouch mwen, bouch mwen, bouch mwen. Jan m konnen nou grenn senk, nou pa kite yon pastè bon sou nou. Non, pastè pa nan levanjil la, papa. La pa di, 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 la, papa. Sou nou, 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 m pa, m pa, m pa. Wè menm bouch m pa gen, m pa gen. Mesye, nou bagay la, mesye. Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Nou pa chache pou nèg la, nou pa chache pou pastè la, mesye. Gad sa n la, gad Woy, gade. Sa n ap fè la? Yo pran telefòn nou, yo pran pastè nou tou. Nou pa pran bouch nou, e travay. Nou menm ki travay. Wè la, menm dlo m pa gen pou bwè nan frijidè a la, wè. Ba yo di nèt, menm dlo m pa gen pou m bwè nan frijidè a, kèldi a pou m ta gen ji. M pral pran lari a la. M pral pran lari a la, m ap li pasaj sa. Sòm 41, kisa l di yo? M pral li. M pral wè si m te ka konvenk kèk moun sou pwen sa. Eskize, men m ap di w padon wi Bondye paske m konnen gen bagay yo, menm si yon fo pastè m ye, m konnen sa m ap fè a pa bon, men m ap mande w padon. M ap mande w padon Bondye. M konnen sa m ap fè a pa bon, men jan sitiyasyon yo ye a, e konsa pou m viv. Paske peyi a pa ofri w anyen. Peyi a pa ofri w anyen, e konsa pou m viv. M ap mande w padon Bondye. M pral wè si m te ka konvenk kèk moun nan Sòm sa, Sòm 41, kisa l di? Sòm 41 di w, Byennere moun ki pral kay moun ki bay pawòl Jewova a, ki bay pawòl Jewova ap delivre l nan jou malè a. Tande, tande ki sa l di, m pral kenbe sa nan tèt mwen la pou m di, Byennere moun ki pral kay moun ki ba yo pawòl Jewova k ap delivre yo nan jou malè a. Oke. La, m pral konvenk yo la sou Sòm 41. M pa fin li tout rès la non. M ap kite, m kite, m rive nan vèsè 2 a. M kite nan vèsè 2 a. M pral wè si m te ka konvenk yo deyò a la. Labib di w, Kòman w ye mon frè, kòman w ye ma sè? Se Letènèl ki rele m vin kote w la, vin sou wout ou la, m kwaze w la. Ou konn li machè, ou konn li mon frè. Bon, m pa byen mande moun nan si l konnen kisa m pral li. M pral di, m pral li sòm sa pou ou silteplè. W ap tande m byen wi. Li di w konsa ke, Sòm 41, li di w konsa ke, Byennere moun ki pral kay moun ki ba yo Jewova ap delivre yo nan jou malè a. Vèsè 2 a di w, Jewova ap pwoteje l, l ap fè l reviv. Moun sou tè a ap fè konnen li gen kè kontan. Ha! La m pral manyen nonm yo la. M pral manyen nonm yo la. Epi m fè sa m disparèt. M pa t met mouchwa nan pòch mwen non, m mete l anndan vès mwen non konprann. M pa mete l anndan vès mwen la. M pral pran lari a. M pral pran lari a, nenpòt moun jwenn jodi a m ap pran yo. M pa gen anyen pou m manyen la. Y ap pran m la konsa wi, y ap pran m pou pastè epoutan e pa vre. Pastè magouyè. Sòm 41. M pran lari a la, pastè. Nan mòn nan, Jezi la. Gad on blòdè. Gad on nèg la, wè bò tèt li kale, m ap tann li vin la. La on telefòn nan men l, telefòn nan zòrèy. M pral bon sou mawozo sa, li pran grate bò tèt. M pral bon sou li. Jezi va woule wòch la ki vin bare m nan mòn nan. Salut mon frè. Yo, sa k gen la menm? Sa k gen la blòdè? Oh, apa mò pè a gen la. Bon wè pastè a pale avè w. Non monchè, on moun m ap. Yeah, ah, ben ok. Talè, m ap rele w, m ap rele w talè menm. M ap rele w talè, m gon pastè la menm. Kòman w ye mon frè? Ebyen Bondye wi frè. Lapè Bondye avè w wi. M wè w sanble w ap. Non, w t ap kore m talè a, e sa k fè m wè pastè. Non, sa pa kore, lè w kore yon moun, sa pa vle di, sa pa peche non, sa pa mache, sa pa make nan Bib la. Li peche non, ou konprann? Ki vle di fason ou pral fè l la, ou konprann? Jis pou konnen bagay yo, kòman w ye, kòman w rele menm silteplè? Sa ki genyen, m ap met may pou m brase lari a, pou m ka touche lòt moun. E vre? Yeah man. Èske w fè lapè avèk Kris deja mon frè? Bon, jiska prezan m p ap ba w manti, mwen m poko fè l non, men m pa konnen man. Oh! Sa w pretann pitit gason? Ah bon, sa m ap tann la, e di man, m pa konnen, m pa konn kiyès m ap tann man. Enben, yèreswa. Yèswa? Se Bondye k revele m. Ou te mal dòmi a madanm ou? Sa k genyen menm? Pa pase pastè nan betiz. E bon pawòl m pote pou ou e nanm ou m bezwen sove mon frè. Gwo tèt ou kale mon frè. Sa li gen dwa pa peche men m pa renmen lè yon jèn jan fè l. E vre? Wi. Paske demen si ou pa konnen, si Dye ve, apre ou pa konnen, nanm ou gen dwa rezève pou Bondye. Gen seri de koup ou pa fè nan tèt ou. Se koup dyab la ke yo ye. E vre. Bon, ou son bèl ti blòdè, ou gen stil. Yow. Depi maten m chita la mesye, m pa jwenn yon, m pa jwenn yon mode fòkè pase la pou lage yon bagay nan men m la mesye. E men jwen an nan pòch mwen la, m pa ka jwenn yon fili pou m woule l mesye. Depi m fè yon kèlke segond la, m pran lari a la, m pran kòm yon bagay. Yo menn, sa nap fè jodi a la menm? Sa nap fè menn? So, pase nou pa ka fè ti bagay yo konsa menn, pase depi avan yè a la menn, pastè a pran bagay nou yo, e nou pa gen kontwòl bagay yo, lòt nèg yo menm al Ayiti, genlè nan bòkò nèg yo ale. So, sa nap fè? Nou pi bèl anba a la menn, nou pral tcheke l pou nou wè menn. Sa nap fè? Monchè, sa w di m la, y ap enpòtan jodi a papa, paske ti gitèl sa menn, m konnen miche frajil anpil, vye nèg sapat li ye. Nèg sa a bezwen tèt bòz li, ou pa konprann, nèg sa a bezwen tèt bòz li, depi nou jere l ou gen kòb menn. M gen kòb sou mwen monchè. Ou gen kòb? Oh. Enben ann ale, n ap jere misye papa. Ase e ou menm ki te banm konsèy chita nan koridò a tou papa. E pa sa monchè. Non, non, jodi a la papa. Lè fini tou ou deja konnen nèg la se yon pastè li ye, nou pa ka pa. Non, jodi a la, si m pa jwenn bagay la papa. So, m met bal m ap met nan mouda w papa. Ou pa ka mete bal nan mouda m. Oh, non, m met bal nan mouda w. Mwen kite, mwen kite. Non, non. E pa nou de a ki te zanmi ki te kite menm kote konsa pou bay. Wi, wi. Non, so, m konn, non, non. Non, non, monchè. Yo, non, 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 non. Nèg yo e patnè a, nèg yo e patnè a papa. Nèg yo e patnè a. Ou bèl ti jènjan, ou ka vin sèvi bò kote m, predikatè, menm kote avè m nan legliz la. Monchè, mwen, m pa renmen plis, m pa tèlman renmen tande lè moun k ap di m. Ou konn li Labib, silteplè? Ou wè kisa yo di w la? Sòm 41, kisa l di w? Li, men sa l di w? Sa e vèsè 1, vèsè 2 a, li di w konsa tou, Jewova ap pwoteje l, l ap fè l ret viv. Ki vle di, l ap fè w ret viv pou tout tan. Non, men m ka eseye konprann. Li di w la ankò, li di w la ankò, moun ou te ye a ap fè konnen li gen kè kontan, ou p ap janm lage, p ap janm lage nan men ènmi yo. Ki vle di la, Jewova li menm, lè l di w pou l fè w reviv pou tout tan gen tan an, e lè w mouri, lè w mouri, lespri w sove, nanm ou sove, lè w pral reviv, ou pral reviv avèk Bondye le dènye jou, wi. Men si pa egzanp, ou nan mond lan, w ap fè sa k pa bon, w ap fè sa k pa sa, èske w pral, èske w ap jwenn chans sa ankò? Depi w mouri, Labib di depi w mouri, ou mouri nèt. An Kris, mon frè, ou pa mouri an Kris. Nou te nan lemond, nou te ap sèvi Satan. Depi w pa gen Lespri Bondye anndan w, ou pa konvèti, e pou dyab la ke w ye, wi. Lè pasaj la di w konsa, lè pasaj la di w konsa, Byennere moun, lè l di w byennere moun ki vini, vin sèvi Bondye yo, de mesye e pou ou l ap bon wi. Mwen m se yon pastè, e otrefwa, m te menm jan avè w. Ou menm menm, kounye a la, jounen jodi a la, se revelasyon Bondye m voye m sou wout ou la. Demen si Dye vle ou ka menm a dwat bat, a dwa, a bò dwat papa menm kote ansanm avèk mwen. M ka eseye konprann sa, men se yon sèl mouri gen, depi w mouri, mouri nèt. Yon sèl mouri gen, men mon frè, mwen ta renmen pou w al nan paradi pou w al jwenn Bondye. E nan paradi a m ye la, e m ap byen pase. Non, e pa nan sa, e pa sa, e pa sa k nan paradi a mon frè. E pa sa k nan paradi a mon frè. Men m ap byen fonksyone men. Ban m di w, avanse, avanse, avanse vin isit mon frè, avanse. Non men, fò w pa fè bagay yo konsa men, paske m trè prese la yo, men se yon bòdi m pral la, pil aktivite. Non, sa p ap regle w anyen mon frè. Men pou m ta renmen w ale tou, w ap byen tou wi. Non, sa p ap regle w anyen. Vin la mon frè. Mwen ta renmen. Sa k gen pandan n ap pale a la, n ap konsève sou bagay. Ban m di w, pa pase pastè nan, pa pase pastè nan betiz mon frè. Pa pase nan betiz non. Mwen ta renmen pou w met ajenou pou m priye Bondye pou w jodi a la, pou w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Mwen ta renmen pou w met ajenou pou m priye pou ou, pou w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Paske Bondye li menm, li renmen tout moun k ap fè sa k byen. Y ap fè di konsa ou pral nan pwogram, ou pral jwenn chòdi, ou pral bagay la li pa bon. Pwogram lanmè li ye la. Pwogram lanmè a l pa piti non, yo ka al nan lanmè yo neye. Mwen ta renmen pou w met ajenou. Ou wè, ajenou, jan m byen fre la m pral met ajenou. Mon frè, mon frè ou ka mete ajenou. Shit non monchè. Ou ka mete ajenou pou m priye pou ou. Ou wè telefòn sa ou gen nan pòch ou la? E telefòn dyab la te ye. Non monchè, dyab bon e madanm mwen ki te achte l mwen. Madanm ou k achte l ba ou? Ou pa konn ki lajan lajan ye? Nenpòt telefòn kap. Lajan travay madanm mwen nan gwo nan gwo komès. Ok, e sa w di m? Nenpòt telefòn, nenpòt sa yon moun ap itilize kounye a, se bagay dyab la ke l ye. Telefòn ou wè y ap bay la, gen se ou wè bòt tembelen sa k nan pye w la? Sa k di se pa nan mond envizib li sòti. Oh, non monchè, oh pa fè sa mwen original bagay yo. Dyab gen dwa fè l. Telefòn sa w wè k nan men w la, li gen dwa sot nan mond envizib e Satan k fè l wi. Ki vle di w ap itilize l. Avan ke w itilize l jan pou w ta itilize l, ta sipoze ban m priye sou li. Epi kisa w vle di m pa la kounya la? W ap ban m priye sou telefòn nan pou ou. Ebyen si l pou dyab la konsa, w ap rele dyab la mwen pou m bay dyab la li? Non, mwen menm m ap priye sou li pou w l ap beni. Epi ou menm menm si w gen lajan sou wout ou, w ap ban mwen m priye sou li pou w paske bagay dyab la ke yo ye. Non, m pa gen lajan la, men lajan m la. W ap ban m telefòn nan, m ap priye sou telefòn nan pou ou, pou telefòn nan. Gen dèfwa w ap travay avè l, ou gen dwa fonksyone avè l, Sentespri antre ladan l ou pa konnen. Bon, pa gen pwoblèm, men sof ke men telefòn sa li gen anpil men. Non, ou mèt ban m telefòn nan, m ap mete l anndan Bib la, m priye sou telefòn nan pou ou. Ou kwè sa w di a menm? Wi. E ok, pa gen pwoblèm. Kite l la, m ap priye pou li, kounye a w ap met ajenou, m ap priye sou telefòn nan pou ou. Si telefòn nan yon bon telefòn li ye, l ap soti anndan Bib la. Pa gen pwoblèm. L ap ret anndan Bib la, men si yon move telefòn li ye, l ap soti anndan Bib la. Pa gen pwoblèm. Bese tèt ou. Mon frè, Bondye beni w. M ap priye pou ou pou Bondye sove nanm ou. M ap priye pou ou pou Bondye sove nanm ou. M ap priye Bondye pou ou pou Bondye sove nanm ou. Demen si Dye vle pou chita adwat Papa. Pou chita adwat Papa, paske se sèl li menm ki sovè pèsonèl. Li di nan pawòl li, yon moun ki ba yon moun ki bay pawòl Jewova enpòtans ap chita adwat Papa a. Mwen priye pou ou, mon frè, ou mèt leve, ou mèt leve, Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. O, apa w pa ka pale, sa w gen la menm? Ou anfòm? Enben oke, pa gen pwoblèm non pitit gason m. La a kounye a, nenpòt kote pastè a fè, w ap adwat papa a. La a, m te bezwen yon moun pou m zonbifye. M zonbifye misye, la nenpòt kote m ye l ap avè m. La l pa gen konesans mesye m ye la. Telefòn sa a m te bezwen yon telefòn pou tou pran l. M tou pran telefòn sa a. M kite l anndan bib la toujou. M mete l nan pòch mwen. M zonbifye misye la nenpòt kote m ye l ap avè m. Pou m ka voye l konvenk moun yo nan lari a ban mwen. Swiv mwen! Menm ti chita la wi, li pi bèl la menm. Pa mesye mwen la. Sa n ap fè, n ap mache? Eli nou bon, eli nou dèyè monchè. Kèk minit, misye chita la, sa k genyen? Sa k genyen la menm? Poze. Sa k ap bay? Ah, nou la, nou poze nou menm. Sa k genyen menm? Monchè, move lavi menm, m konnen m ap mache la blòd. Nan pil jou la menm, monchè, lòt jou la menm, te chita la ak yon seri de blòdè, yon pastè vini menm, li vin ban nou pawòl menm, nan priye pou nou, fè nou retire bous nou, telefòn nou, tout bagay. Rive sou mwen dirèk, rive sou mwen dirèk, sa k pase menm? Monchè, misye bon sou nou menm. Nou bezwen bandi menm ki pou. Ki bèl nou bezwen? Ou pa konprann? Mesye, bezwen bandi menm ki pou ka rive sou pastè a pou l ka pran ba yo. Paske misye M ap peye w wi. Ou pa bezwen fè non. Poze mesye. M ap peye w wi. M toujou bay prensip lari a, m di men kijan pou n fonksyone nan lari a. Nou pa ka just yon pastè, pastè kan yo li rive sou nou, li just dezabiye nou. Nou e misye ki konn pou sa la nou chita la, papa. Nan koridò a wi men. Mesye, met kòb nan men m, mal demare misye kounya. Yo, yo, men, m ap peye w men, m ap peye w men. Ou pa bezwen Met lajan nan men m, met lajan nan men m. M konn kote w pi bèl ou ka jere men, ou konn sa m di w la, respè frè. Met lajan nan men m frè m. M ap deplase pou granmèsi baz. Blòdè m sa w ap fè la? Sa w ap fè? Sa w ap fè? M ap jere misye men sa w ap fè. Enben, si w ap rale kòb la men, rale kòb la, konbyen kòb w ap Mwen menm w ap wè jan m w Kisa l te pran pou nou? Kisa l te pran sou nou? Misye pran telefòn nou, l pran tepi nou, tout bagay nou nèt, menm bous nou, gen lajan ladan li. Nou konn kòman bagay la ye, depi maten m chita la mesye m pa jwenn anyen mesye, fòk nou ban m yon bagay kanmenm. Monchè, ou pa bezwen pran kòb nou. Lè fini tou, ou deja konnen kote nou baze nan baz lakay la, ou mèt tcheke nou vin pran kòb. Mesye, m poko fimen depi maten non. N ap jwenn kòb jou monchè. Pou sa li li kòb ou la. N ap jwenn kòb jou men. Poze w. Èske nou konn kote pastè a rete? Monchè, nan ti legliz anba a la men m pa konnen. Legliz la rele, kòman legliz la rele? Kote, èske nou konn kote misye rete? Monchè, nan asanble. Yo pa minm, yo pa minm. Yo pa minm. Monchè, ann ale. Si m te ka kwaze ansanm avèl sou wout lan, l t ap pi bon pou m. Pa gen pwoblèm, m pral ba l sèvis. Pa gen pwoblèm, nou ka. Konnen blòdè a blòdè nou ye, fò n jere bagay la. Pa gen pwoblèm. Trè trè byen. M pa janm manje anyen, m dwe kay, m pa konn sa m fè Jezi papa. Jezi papa leve nan. M sove, m sove, m sove, m sove, m sove. Woy gade lajan m jwenn, gade lajan, gade lajan, gade lajan. Gade lajan m jwenn, kay mwen pral peye timoun yo pral lekòl, m ap manje, m pral achte rad. Gade kòb m jwenn, gade kòb, gade kòb. Sa m pral fè ak kòb sa yo, sa m pral fè? Sa m pral regle ak kòb sa? Sa m pral regle? Kòb, mwen gen lajan, bagay, mwen gen kòb la. Sa m pral fè ak kòb sa? Sa m pral fè ak kòb sa? Mèsi Jezi, mèsi, mèsi, mèsi Jezi. Bon, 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 moun k ap gade videyo a la. Ou p ap ban m manje sèl non. Ou p ap ban m manje sèl non. Si w manje sèl, si w ban m manje sèl, ou ka vin twòp pou mwen. M p ap ban manje sèl non. Ki moun sa mwen m pa. Bon moun k ap vin dèyè a la, al li panse l ba mwen. Yon bèl ti fanm wouj. Sa m pral di l? Al li panse l ba mwen. M pral met bon sans ou sou ou. Ou pral koze avè l, ou pral li panse l ba mwen. M pral met bon sans ou sou ou tankou jen. M pa fin met tout sans ou sou ou non. Bon moun k ap vin dèyè a la blòdè m. Bon moun k ap vin dèyè a la, al koze a fanm sa. Al koze a fanm sa pou mwen. Al koze a fanm sa pou mwen. Salut boo. Sa k ap fèt? Ou anfòm? Non pa m se Lili. Sheila. Mwen pa nan lari sou mwen. sa non cheri, ou di la pa konnen ki ap vin pou anyen. Sipò la, ta renmen pou pyès la, men. Pa konnen kòman fò pou fè si m ka eksplike w. Non, men ou konn sa ye deja, men se yon bèl ti sòm nan pou mèt la pou pou ba sa. Pandan m ap mache konsa, m pa ka peye kay, m pa ka manje. M pa ka di m ap mache konsa, m ap mache konsa. Oh! Fè tout lajan sa pou nou jwenn la men. Lajan sa e Bondye k fè m gras paske pou jan m ap di Bondye debloke m genlè e Bondye, Bondye k fè m gras. Ok, ou kwè nan Bondye? Wi anpil. Ok. Banm di w, eben, kòb sa men, m pap ba w manti, li ka fè yon pakèt bagay wi. Li ka fè yon pakèt bagay, so m fè w konfyans. Si w ap ede m, m pa ta renmen. Ok, men sa k genyen, so m pa vle w kraze kòb la, nou gen yon pakèt bagay nou ka fè. Pakèt biznis pou nou pral fè tou men. E m gen anpil kòb tou. Kot misye ye la? Apa l poko janm vin pale ak fi a toujou menm? M pral rale l, m pral rale l vin la. Talè la m ap wè l parèt sou. Oh, m t ap tann ou la e mwen pral vin la. Ou konn kote, ou konn, ou pa t konn kote m te ye? Mwen wè m ateri nan zòn nan la. Enben yo rale m pral vin la wi. Avanse non. Bese tèt ou. Sa dam nan di w? Yo, mwen manzè menm, m pale avè l menm, tout bagay ok. Sa l di w, sa l di w? Li di m li gon kòb menm. Li gen kòb? Yeah, manzè gon kòb li jwenn la, li gen anpil pwoblèm e pa l ap mache l jwenn yon kòb. Kot kòb la menm? Kòb la nan men l, kòb la nan men l. Kote l ye? Oh, manmzèl vire menm, li vire menm, li di m ap rele l pou l ka jwenn kòb la menm. So pou l ka ban m kòb la n ap fè biznis menm. Kote w te wè l fè? Nan ki zòn w wè l fè? Nan zòn pi ba a la m wè l pase wi. M pa konnen menm. Depi w desann nan li anba a la menm bò machin yo la w ap wè l. M pral jwenn avè l. Swiv mwen. Swiv mwen. Mesye, mwen menm nou pa bezwen pè non mesye. Nou, kòm nou menm nou gen baton nou nan men, depi nou rive sou nèg la, se ouvè la kout baton. Mwen menm, manch mwen anba lestomak mwen mesye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men dat n ap mache la nou poko janm rive menm. Enben son non tou misye al foure legliz la menm. Non tou li ye papa. Pa kache tou mesye, m ap ka tire misye. Mwen m ap pran tèt li. Chèch mesye. Gade nèg yo, apa nèg yo avèk yon pipèl. Pipèl sa, janm konn pipèl sa bay ti mesye. Nèg yo ka fiziye la, m pa kite misye wè m non. M ap kanpe la yo pa pran m. M p ap ka fè yon vòt la, m ap kanpe la yo pa pran m. Non, mwen depi talè mache, mache, mache. Ou konn.